As-salamu alaykoum, internet ou sen media, TVI, nyo yil len dija di fèl, te di len wak gen wè di abone, chou chan bi. Vide wè tamit bè len kèy fate, dey len kèy eme, bou bach, abach, abach. Mat che badyak nan, klasiko bè, nyid real ganyan nan kosen digante, at nyak ham nyo yi basa, 3-8-2. Men ek gana ou bo bati bi diye khey ki bir ten re bi, be legi bati bi, nyon kwenye gali. Paske gayi be legi dal, mennen ni kyo mwen kwenye chan bin, ki yen ne, desizyon yen kwenye chan si apne ki bati bi, ni nan li dugune, ni nan dugul, ni nan li pelanti le, li du pelanti. Wala gayi nek nyak gol, lanyen teknoloji. Chi li gabi, tak ne bayi medya yo badi, nyon bidef ay peke, ba amlou menle gol lanyen, medya yo nek nyon bit ni wote ki ay desizyon, ni den nan balbi dugude, se, tek ay imaj indi tourne, dafar gen na balbi, nyenen usitamit nyo ni, balbi dugul, nyo men tek ay imaj, dafar gen na balbi, mounen ke dal chou lo hamiten sisa, nyo film tol ni, meja edan chene, kune diwane, uh, semen men, chivalu imaj, nyenen dugul, nyenen dugul, bude nan isherar pika moun, nyenen, balbou bu dugul, nyenen dugul, te nyenen, lukas vaskes, plan ti, mwen hamiten se adwibitirel noko, nyenen lolo amul, nyenen lolo amul, Nye nou koubarsi, ni mou jwe non lò wòre jwe, men Vazquez moun fò bayi benen tankan ba, ban men lò kou hameten si yon kote ktel, dadi danou. Nè ren ak Barsa bi yon dougel, nyon an yem neti linba, yemouti linba, moun jenad pika mò wakha, nye nou lò lupi le dougoune. Brede, nye di marka, nyon ak nye ham nyo yi kanal, bok nan ti nye hameten si dal, nyon bit nyon yon yoku ti kharme karaw, paske nyon kanal, dan nye kareman balbouk dougoul, romboul linbi. nyon marka nyon, dan fwa bayi lo lo sak dem jeli biwi yon chame ten si Kristiansen dugol lo ko, dan ni biwi vala bloul paske fote daf am, wala yon ni paske Kristiansen biwi tep di mbeke, chikou tou yon yon kros dafade fote chibon mounen ekne gayi matsebo ham dal bo jange ten birmi, jange den birmi arbitral bi dal, nan yon gis ni gayi den kou yon dout baram, wala den kou yon dout baram chikote bounen, mounen ekne gayi matsebo ham bari na chou, chichou lo lo nak Lukas Vazquez bi yon chame ten si moun am

Khamoutilou bari, wala voilà, khamoutilou bari, linyan ham moun ete kadaman. Medal moun menen aktuelman, da fay konsantre wou ti sezon bi. Dey konsantre wou ti sezon bi, feheray bopan pou klub moun ek Real de Madrid de amdam ti linyan ham eten si moun ete sezon bi. Denan konek film tol ni, feti bine feti yag bilingam. Eske da fay wane ni, jel gen ligabi diyak nan, mouni nono nono, non. film tol ni feti besak wadou nyon. Paske ligabi desne jelogoun ko, nyon film tol ni dono wadou konjidin. wala do no wala continuer nek ci lancer bi xameteensi ci lan nek ni boudé nak gaay ñett match yi nga ay classico la ren mu dox ci real madrid ak di barça match yépp ñett match yépp real madrid mo ci am dam benn bi ñi di real ño gagner 2 buts à 1 benen bi real ño dalal dort 4 buts à 1 Euh, Bout Dembou, Samet Real mou dalal dadu do 3-2-2. Mounen ke gaye, nyet te klasiko yo ham jomantan an koran ti sezon bi. Nyet te klasiko yo, yop, yop nye ham etensi et nyom nyoj. Wa Real de Madrid, nyom nyoj ti amdam. Nyom nek Real Madrid, Saint-Germain ham etensi et moun fere valverde. Dembou moun nekon, 250e matyam ti si mayo bou Real de Madrid bi. Mounen fere valverde nenè. Kel soare, kel semen moun man am dal Dembou. Goudi logo hameten si goud nek le. Ak semen bo hameten si nyom nye diwa. Real de Madrid wane nan chisen bo. Pou paske dote nan yon. Manchester City elimine ko. Kalifeye te. Demi final lig de champion. Demi stamit klasiko. Nyon ade amdam sen digantek Barca. 3 buta 2. Jor brezilien bou Real bi. Hameten si mwenye Vinicis Junior. Vinicis net dafa imbalek. Jor ou Barca bi. Hameten si mwenye Fermin Lopez. Paske demi Fermin Lopez. Gisnen ko. Bi mou dugale. Dafa dawa takwa ti panobi. Ou bi nyade lo kwey? Vinicis moun nenan nan moun Bilingam lo kote kon. Wala nen je kroye Ke se te Bilingam Li gaye gana ou dem pou nyom Real bin ame yon dam la Senti gen tek basa bi Matche bi djekhe Le Vinicis Junior Da di def Publikasyon bi Da di moun Jout Bilingam La te kon Ki di Fermin Lopez Chi bibi jibile Bude ren nyo ham ne won nan dem Che plato de tele Kouti men li Dabouer Dabouer gaye moun Dafa dal Chi kaw kanselo Nenen dal kanselo Kham kham an chou futbol, yen sa esak nan uh, ti, nan ti yudute. Nangan nan, ki eske deg deg deg, kham ne fimo wara takho ti bir teren, ak eske kham ne fan la wara marke. Mouni moun dal, mingou dore kompran, letak ki di, pep gad yola, bugoul kanselo ti ekiban bi. Wala gayi moun debber moukawa, mounen ak kanselo, dem boudal, marka adem dafa des lol lol lol, ak fiyan kham etensi falayi takho, dafa men li moun jor bi, kham mouko. Bude an ak Van Basten moun, Van Basten nene, Kante lo dal, de yi konti de di def erer yon khametensi yi wadouko. Te fim tol ni amle 29 an, me yen erer yon khametensi lukay def, nenay erer lo yon khametensi yi, jor bo am dayo, kom mwen mwen wadouko def. Bwene yon ek djout bilingam mwen mnena, jwe ak Vinicis Junior, bok ak mwen mtene yon dafa nek lwen khametensi louray la, nenay dala yon bolen mbirmi, bo nek ek Vinicis, nage genan m anvi, paske mbirmi dal, li yon ham dafa don tjafet yow, finalman defa yon mwen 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 djout bilingam, Nè nan ak yon boulan, wala bilingam nè nan yon boul ti semen bi. Nge juye matye bo ham 120 minut le, tay nge nyo juye wat 90 minut. Nè nan ak mom, lol wou mwot ak dal mwou gem ni, ay kwe ekipem nyo fantastik la nyo. Paske, juye nan yon 120 minut, juye wat 90 minut, men nya de matye de ptante amdam, nè nan dal jo reali, nou ray sen bop le pou ekibide amdam, paske lol kwa khametensi nyon wa real damalit def nan ko, nè koul lo khametensi lou yon boulan. Bude Franky Deyong biyan hame ten si deme da febleze, ganjou bant gen ne koti Sivier. Mwem nage jor ner lande bou Barsa bi, nenen yu bolen mwetoul dina tok adwer. Dorre jen le siti tenay, mwen man am sa bolen mwetoul, segan mwen ne fidyade mwen Franky Deyong. Da didya, paske nyoni, fanyele, fimu ganjou won. Bato gon luto lo gwern fubulul, do renyo vatiten anayi, denan dafa men limon Frank Dayong, fof la ganyu, te bude fof la, denan to gwern do renyo vatiten anayi, mounen ke gay kou dir, pou niye hamiten si nyoy Katalanyi, wala ni djeloko si sen match kont Real Madrid moui, Frank Dayong bo hamiten si lafa am, ganyu ganyu. entraîneur bu Paris Saint-Germain mu nek Luis Enrique Lewis Enrique dag nena ñu Paris Saint-Germain ba nga xamé tan ci fa la nek nena fi mu ni ñepp ko nangul muy joueur yi muy dirigeant yi muy supporter yi wax ni wax ñom ñepp andando dal gem ni ki di Luis Enrique entraîneur la bo xamé tan ci bu mag la bu xalañ la parce que gis na remontada bi nga xamé tan ci daf nako contre Barça ñom pa di ñu japp nak Luis Enrique dal nek ndanan motax lolu Moudat kwenye mwene def, nye di Barca, nyon yo sami limi def ti senyama bi, mwenye Ligue 1 bi, ak yen de mati nim kwenye ganyen, daywane di mwem liwis enzike, danan le, ten antrener lobo kwenye Tennessee dal, mwenye yor Paris Saint-Germain, jelen len li yon kwenye Tennessee mwenye yag diwere, mwenye Ligue des Champions. Nyon lak Paris, sen defanser bi yon kwenye Tennessee mwenye Marquinhos, Marquinhos nye yon danye dem, jeliji titri bi, mwenye Ligue 1 bi, Dèl Koupe de France bi, wapade bole ko ad Ligue des Champions, mwen nan men nanek, nye dadi def triple bo kame Tennessee, bou historik lè y don, mwen yon non de gaye moun jor, brezilyen bo mwen ham mwen yon markinyos, lò lè y rêve def triple, ad nye di Paris Saint-Germain. Bwede jor Arsenal bi, yon kame Tennessee mwen yon trossar, trossar moun mwen yon def ambekte, Chin dam li nye kame chen si nye diwa Arsenal amnen ko ti viken bi. Dem fe ki Wolverhampton dat kouy dour. De byo a dero. Dene viktoar la bo kame chen si den ti ambekte. Paske fin jogue le. Lik de champion len jogue. Nya ki ti kade finali. Nyo am viktoar bo kame. Dugan den ti de byo kame yure le. Ganyen. Dade amdam. Nyo yoche ou badyak tak ki bir tanay bi, dena moum 3 sar, lor moum mou tak dal. Mouk ay kwe gipem, nyo la ambekte. Ti bi, yon kame ten si dugal nan ko, mounen ek debi ba amdam, soun digante, ak volvron ton, mounen ite viktoar bi. Dafan ek viktoar bo kame ten si wamp solan la, paske daf nyo yi permit belegi, nyo yi kontine, dinek ki kurs bi, pou mounen jel Primalik bi. Bwede artata moum,

Tro sa, daf an ek jor bo kham nimi fukbole, jen sa yi defa yi wote. Wala, lou sa yi jor nimi yi jwe rek non le jwe. Dafay ama yi chopita yon khametensi dal. Sa yi souke gizate bes, defa yi indi fukbole. Mouni lol nan nek lo khametensi. Lo amson le pou jor. Mwen genon de gaye arteta moun wak lolou. Ti jor an bob yon khametensi. Mon moun di tro sa, gaye Sen Media TV le. Wey len, di abone, di eme, blen nek ou stamet gen di. Partaje!